sa m nan. Apre Bondye san m pa wè, se li k fè m jwenn ti sè m nan, l ap di m se Bondye k fè tout bagay. Pa tann dat m ap mache la, m pa janm wè yon moun sou wout mwen. Ban m fè yon kanpe la pou m wè èske m p ap jwenn yon moun k ap pase. Lè m rete lavi a boulvèse m, m pa konn sa m dwe fè. Bonswa. Bonswa bèl madanm, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm kòman w ye? Mwen trè byen gras a Dye. Jezi beni w wi. Bon, de tout lè fason m ap di w amèn. Paske kounye a m oblije aprann di amèn nan. Paske mwen gen yon neve mwen ki pale m anpil de levanjil. E m pa konn sa m fè, mwen gen lontan m ap mache, l te nan yon kay ansanm avè m, li sòti. Kounye a la m santi m santi m pa nan nòmal mwen. M bezwen yon moun ki pou esplike m kisa k gen plis nan Jezi a. Oh, gloire à. M5 ou M6 la, jan w rele l la, mande m si madanm li se manman peny, konnen li pa konnen, talè w pa etone se kok kok kok, m pa konnen. Kòman madanm nan pral fè avè tout nèg sa yo mezanmi? Lè granmoun nan vini, jèn ti blòd la ankò vini, sa li pral di men, sa li pral di M5, M5 ou M5 yo rele sa? Ale pou nou chache, ou konnen nou te gentan pase kondisyon pou nou mache ansanm. Wi. Nou fè mache, nou pran lari an pou nou al preche. Wi. Nou pral rankontre ak sè Tchina tou paske se avè l m ta pral rankontre epi. A Dye, ebyen Jezi se limyè, se lavi, se li menm kap ede w avèk tout sa w ta renmen antreprann. Wi mwen, yo di m tout bagay sa yo deja men De tout lè fason, mwen gon liv, mwen gon mouchwa kòmsi m ta di w, lè m bezwen fè mannigèt mwen, lè on moun fè m yon dezòd, mwen avè l mwen fè defans mwen. Epoutan mouchwa p ap regle anyen pou ou nan lavi w. Okontrè, mouchwa ka ede w pèdi nanm ou. Men avèk sa ki se la Sainte Bible ki ka ede w jwenn yon dezyèm vi ankò. Kyèt! Sa w di a la trè bon. Men ou pa wè Wang? Non, nan maten an la m pa wè l non. Ou te gen bezwen pou li? Mwen gen kèk tan m ap chache l, m pa wè l paske li te lakay mwen, li kite lakay mwen, li pa menm kontan avè m ankò. Konbyen tan sa genyen? Bon, sa gen yon bon bout ti tan, m pa ka imajine paske lespri m pa la. Ebyen ou konn ki sa m ta di w? Priye Bondye, Bondye li menm ap ede w jwenn pitit la, paske Bondye li menm pa gen anyen li pa fè pa rapò sou li labib. Epi ou priye anpil, ou priye Bondye pou l kapab ede w jwenn li, paske moun k ap priye pa janm pèdi. Wi, sa w di a enpòtan, sa w di a enpòtan. De tout lè fason, m ap kontinye chache l paske fò m jwenn li pou l ka ban mwen plis sa k genyen pou m kapab sòti nan sa m ye a, paske m santi pa gen tan ankò. A laj ke m rive la, m pa ka ap mache trennen kòmsi m ta di w mwen sipoze gen Jezi nan lavi mwen, paske m pa vle mouri konsa. Bondye a li menm, Bondye gran, li mèveye, li gen tout pouvwa, se sèl li menm ki ka fè tout bagay pou ou. M kontan paske w chwazi pou aksepte Jezi pou kòm sovè ou, pou kapab ede w nan tout sa w gen pou fè. Wi, de tout lè fason m ap fè sa. Ebyen, kilè ou ta renmen pou m ede w, swa avèk yon etid biblik, oubyen pou m priye pou ou? Bon, mwen disponib la. Bon, si w vle kounye a la, ou mèt mèt kòmanse priye pou mwen kounye a. Oh, amèn. Pa gen pwoblèm paske m bezwen kite nan sa m ye a. Amèn, amèn. W ap fèmen je w, m ap priye pou ou. Bondye Papa, nou di w mèsi ankò paske ou mete nou nan lari a pou nou kapab mache chèche pitit ou yo. Men mesye sa ki aksepte pou l mache avè w, ke non w swa beni o non du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Amen. Pa gen pwoblèm, lè w ap priye lakay ou pa bliye priye pou pè Zuzu. M p ap bliye priye pou ou, paske m kontan. Kounye a la, m gen yon lòt nanm ke m te ganye, kounye a nou pral mache ansanm pou nou bay levanjil la, pou nou chèche lòt pitit yo. M swete w kenbe fèm, pa lage, pran sa kòm zam ou. Mouchwa ke w te gen an, m konnen w pral jete l. Wi, nou pral jete sa, nou pral boule l, paske bagay sa pa itil mwen. Se defi, non, defi la fò w fè. Ebyen ok, w ap kontinye kanpe la oubyen w ap prale? Non, m ap kontinye kanpe la toujou. Paske gon bon ti frechè k ap pase. Ebyen ok, reflechi. Pa lage bagay la, pa lage batay la. Nou p ap lage. Dakò. Ke Bondye beni w. Amèn. Kouzin pitit, m gen zen pou ou. Ban m zen non, kouzin. Ah, bagay sa m pa ka pa di w li, m pa ka kite l pou kò m menm. Ou chonje m te di w sa gon ti patnè k t ap pale avè m? Wi, ou te di m sa. Lè m te gen brin e ti sè m nan, nou konnen. Kouzin nou t ap chèche a, nou pa t wè a. M te jwenn yon ti patnè k t ap pale avè m. Men m pa t janm ba sa enpòtans paske konnen m t ap panse a ti sè m nan. E sa fè m pa t janm ba l enpòtans men kounye a m te retounen vin jwenn avè l ankò, m oblije aksepte. Ay, ou konnen fanmi nan pa sitèlman renmen moun ki lèd, m panse fò li ta yon bon ti bagay. A, kouzin, ou wè kouzin ou ki jan l ye, m pa t ap janm fè erè sa. E sa m konnen, paske m konnen yon bèl moun ou ye, ou pa t ap pran moun ki lèd bagay sa yo. Kouzin, ban m ba w blag sa pitit. Lòtrejou, pandan m ap pase, yon ti gason kanpe, li rele m. Ou konnen lè w ap mache nan lari, moun pa ka pa rele w. An nou fè yon ti kanpe pou w ka esplike m. Bon kouzin, pandan ti patnè a kanpe, bagay sa ou pa ka pa ri. Kounye a ti patnè a rele m m al kote l. Kounye a l ap pale avè m, ou konnen, men nou pa t nan anyen non, senpleman l ap pale avè m. Mwen menm m ap pale avè l, o o. Lè m gade, ou konnen m te di w m te gen yon ti patnè ki t ap pale avè m sou lè ti sè m nan, lè m pa t wè ti sè m nan. Wi, wi. Kounye a lè m gade, m wè l parèt. Pandan l parèt, kounye a mesye a kòmanse pale anpil. Mwen kanpe. Men lòt ti gason an kanpe tou, li etone wi, li di ti gason an dekanpe la, soti la m di. Kounye a m jis rete an mwen menm, m tèlman sezi. Mezanmi, ou pa pa sezi menm non. Paske m pa t atann si t ap vini bò la. M kanpe. Ti gason an menm, li rete fè bri pou l ale, fè bri pou l ale. Kouzin, pandan lòt ti patnè m ap pale avè l ap bese pi pou m bwa. Bèl ou konnen ou pa ka mache pou kò w. Non, chofè machin nan pa ka soti. Oh oh, gad kòman piti sou moun mesye. Sa w ap fè la menm? Sa m ap pale ak moun menm? Gade koze mesye. Fin di sa w t ap di a. Kisa m t ap di? Le, mache, mache, sot la m ap pale ak moun frè. A misye gen la. Non frè, se sa yo. Sa yo m ap etire wi, mwen yo ka antre nan Deplase la papa. Non, non, sa yo m ap etire. Deplase frè m. Ebyen ok frè m. Se sa m di mwen yo ka antre nan je w. Nou moute sou moun men deplase frè m. Ou mèt ale, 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 ale. Ebyen m prale wi. Son ti enfòmasyon m t ap mande. Deplase frè m. Pa gen enfòmasyon, li fini. Ebyen m ale. Sa l ye la? Men sa w ap fè moun sa menm? Kounye a la, li kraze rak. Li kouri. Oh, an ta kanpe? Bagay sa tèlman fè m sezi, m pa jwenn anyen pou m di. M pa wè ti gason kote li fè, ak kote li pa fè. Kounye a m oblije pran pa m nan. Ou oblije al avè l. Yo sou moun twòp, y ap kite sou moun. E sa k pou rive yo. Men kouzin se pa konsa li ta fè jamè. M sezi wi kouzin, pa pise sou mwen paske m fanm. Fòk ou konnen lè yon. Adje kouzin, ou pa janm pale m de yon moun. Bèl ti toutrèl. Bèl ti toutrèl. Gade vini pale nou. Se bèl. Kouzin pitit. On lè pè. Tèt chaje. Ann al kote l non. Medam, kòman nou ye? Nou anfòm. Nou bèl, wi. Mèsi. E ou menm, kòman ou ye? Mwen pa pi mal, gras a Dye, n ap fè efò. Nan zòn nan la w abite? Bon, se de pasaj mwen ye, m pa abite nan zòn nan. Pandan m kanpe la, m wè n ap pase, mwen wè se chèlbè n ap taye. E kòman nou ye menm? Nou anfòm, nou la, nou Nou bèl anpil, wi, timoun. Mèsi. Menm ou menm tou anfòm. Wi, nou pa pi mal, gras a Dye. Wi, se premye fwa m kanpe la. Men ou gen fanmi nan zòn nan, ou rete nan zòn nan? Non, mwen pa gen fanmi nan zòn nan. Se de pasaj mwen ye. Zòn sa se yon zòn mwen renmen. Lè m antre isi, m toujou vin fè yon ti vakans nan zòn nan. M ka ede w paske m monte. Lè m antre, m toujou vin pase nan zòn nan. Lè la, m toujou vin pran bon ti van mwen. Mwen de tout lè fason mwen, èske e jan anj nou ye? Genlè se nou menm Bondye voye vin delivre m. Pa nou ri medam. Mezanmi. Wouyy, tèt chaje. Kèt, pou m avanse pi pre m. Woo, m ta renmen manyen wi. Kèt, gad on mouda. Pa. Ay non, li pa bon, ou pa ka di gad on mouda pou ay pa. Mwen m sezi. Se bèl m wè mouda bèl. Lè w wè on bèl mouda. Nou pa bon pas granmoun ou menm non. Non m pa granmoun non, se cheve blanch mwen genyen. Se pa granmoun mwen granmoun. M panse si w pa granmoun ou ka eseye nwasi yo pèt w a fè jenn gason. Non, jenn gason an. Kyèt. Mezanmi. E pa n ap ri. Nou pa ri non, nou pa ri non, senpleman ou konnen ou pa ka pa ri. Fò fè kè a kontan. Eben, nou pa ri. Epi granmoun nou pap gentan pale ansanm ankò non. Nou pap gentan pale avè m. Non, n ap prale. Nou pap gentan, yon lòt fwa ankò. Paske nou gon bagay nou. Eben nou ale non, men monchè nou bèl wi. N ap wè ankò granmoun. Gen bounda, gen gwo bounda, gen ti bounda. Monchè nou bèl. Mèsi. Kyèt. Kyèt! Letènèl papa, bon kisa pou m fè? Genlè se lafam wi lafam. Kounye a la m fin fè sè a priye pou mwen, de ti toutrèl y ap pase la yo dekontrarye mwen. Bon de tout lè fason kòm m pa konn anpil bagay nan Bondye a, Bondye ap padone m kanmenm men mwen renmen fanm twòp. Fò m ta fè yon priyè espesyal pou mwen pou bagay sa. M pa konn sa m dwe fè. Mezanmi masè, levanjil sa m sibi anpil ladann wi. Pandan m asepte Jezi sa m sibi anpil. Dènyèman m ap chonje ke m gon patnè, m te fon kòb sou misye, epi pandan m ap sot legliz la konsa m kwaze a misye. Bon vwala. Misye rale zam sou mwen, se gade m gade m wè misye tonbe. Enpi m annik pran bay zam ni an, enpi m ba l lanmen li pa vle bay. L ap fè rèd bay. Kounye a m pran l m lonje l. Men m pa konn sa k pase ki fè misye pa tiye m. Se m gade m gade m wè misye tonbe, m pa konn sa k pase. M pa pale men m sibi anpil pandan m asepte Jezi sa. Enben ou konnen ou wè tout sa yo k ap rive w la, ou pa bezwen dekouraje. Ou wè tout sa yo k ap rive a, ou wè y rale zam sou ou, y pa ka fè w anyen. Se pouvwa Bondye, se Bondye ki kenbe y ki fè i pa ka touye w, menm ke i rale zam lan, Bondye fè i tonbe, i retire zam lan, i retire, i pa kite y fizi w. Enben, ou pa bezwen dekouraje, paske ou konnen lè w te nan mond lan, anyen pa t ap ka rive w, men depi w vin konvèti, ou konnen mechan an ap toujou fè raj, l ap fè tout sa i kapab pou i ka fè w retire pou w pa ale nan, pou w ka kite levanjil, pou w ka nan mond lan. Men, se lè sa pou w mete plis pou ap priye, mete pou priye ak plis fòs, pou Bondye ka toujou kenbe w, pou i ede w, pou i pa kite w soti deyò a. Pa dekouraje, nou rete nan lapriyè pou Bondye ka toujou la ansanm avèk ou, menm kèlkeswa sa k ka rive w, pou n ka toujou. Men sa kap pase m la menn yo. Kounya ba yo e dandi dandi yo ye. Paske menn ta Laura. Depi lè mouchwa m nan vin pèdi a menn damou m damou manzè menn. Yo jodi a nenpòt moun ki mal kanpe map fizye l pase ba yo aksyon yo ye kounya menn. E mouchwa m ki konn ban m fanm menn, yo, m pa gon grenn fanm kounya e Laura m wè levanjil menn. Oh! Ki ta ti ayisyen sa soti la? M pap di anyen, m pap rele l, m ap swiv li m wè. M ap kontwole l, m pap rele l non. Oh! A pa Laura k ap vin la? M pap di anyen, m ap swiv li m wè. Men vye bagay levanjil sa menn, men Jezi. Oh! Se pa Laura. Oh, se pa Laura sa? Oh, Freddy, kòman w ye? M byen, e ou menm? M pa pli mal non, sa w kanpe la w fè? Ah, m ap fè yon ti lonbraj. Ok, sa k regle menm? Ah, m anfòm wi. Sa fè lontan m pa wè w wi. Wi. Jan m wè la, ou sanble yon moun ki konvèti. Wi, kounye a m pa nan mond lan ankò, m asepte Jezi. Oh, sa vle ou dwe jwenn yon avantaj nan sa, wi. Wi, paske pou jan m kote m soti, Bondye retire m so. Pa gen anyen k serye nan mond lan. M ta swete w fè menm chemen avè m wi. Oh, sa vle di m pa serye? M pa di sa! M di w mond lan pa gen anyen k serye ladan l. Kòm w ap pale epi m ap fè yon ti deplase, m ap kanpe lòt bò a, m ap tann ou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Wi Fredji, sa m di w la wi, deyò a pa gen anyen k serye ladan l. Kounye a m a. Chet gad yon kaka mesye pa misye. Pral fè misye kado 2 bon bagay nan kòlèt li. Men manzè bare menn. M pa wè sa la pral di domay tou. Lè granmoun nan vini, kòman i pral fè? Granmoun sa son manman penba. Madanm nan, ann di granmoun. Kòman i pral fè? Manouchka! Lètin, madanm! Ou pale avè m? Non, m pa t ap pale avè w non. Yon ti chante m t ap chante. Ok. Ah, ok, madanm. Jodi a Laura ka pale non, gen bagay. Wi. Jan w renmen plenyen. Oh wi, m pa ba w love. Gen bagay jodi a. So, li bon? E pa w ka menm pale menm. Oh, m pa ka pale poukisa? M pral fè yon ti soti. Se vre? Ah bon, ou konnen m yon ti jan fatige. Ou vle kouche? Ah, m pral fè ti. Ok, kouche. On kaka men. Oh, a tout sa manzè bare wi. A zafè ap touye m. Anmwey! Fredji! Fredji sa w genyen? Mezanmi, sa k la?